Alelouya. E Ami, zanmi m, frè m, sè m, mwen salye nou maten an trè fò nan non Jezi ki gen tout pouvwa. M pa konn kote ou ap koute m nan lè sa. Mwen di bonjou, mwen di bonswa, sa depan de lè w ap tande mesay la. Mwen swete ke w anfòm, mwen swete ke w trè byen dan le non presye Jezi de Nazarèt. Maten an, se yon plezi pou mwen, avèk yon kè kontan, avèk anpil jwa, pou m kapab pase sou panèl la, pou m kapab kite yon mesaj pou chak moun ki anvi tande pawòl Bondye. E nou pa monte souvan paske aktivite travay nou pa pèmèt nou ke monte souvan. Men a chak fwa nou jwenn yon okazyon, n ap toujou kapab fè sa. Paske Bondye kontan e Bondye pran plezi nan sa. E m rete kwè, menm si lè se pa tout moun ki pran plezi, ki kontan, e gen kèk moun tou ki renmen sa, ki renmen travay la, ki pran plezi nan travay la e ki kontan travay la. Avan nou kòmanse maten an, nou pral remèt Bondye moman an. Paske nou pa ka fè anyen san li menm. San prezans li, pa gen anyen ki kapab fèt. Ok? Senyè Jezi, ou menm ki te vèse san ou sou le bwa di Kalvè, ou menm ki te vini sou latè, ki te pran fòm yon moun, pou te kapab vin delivre lèzòm anba kondanasyon peche. E lè ou te sou tè a, ou t ap pwofetize, ou t ap pale, ou te di disip yo, ou gen pou mouri, men apre 3 jou, ou ap resisite. E ou gen pou ale, ou prale, ou pral prepare yon plas. Lè ou ale, ou al prepare yon plas. E lè plas la va fin prepare, ou va retounen pou vin chèche yo. E ou te di yo ankò, kote ou ye a, se la yo va ye tou. Ebyen, nan lè sa, Senyè, nou di w mèsi paske ou ban nou opòtinite, ou ban nou privilèj pou nou kapab la. Se yon gras espesyal nou pa menm merite ou fè nou. Nou di w mèsi pou souf de vi, pou lasante ou ban nou, ban fanmi nou. Mèsi anpil si nou kapab prezan la maten an, pou nou kapab pataje pawòl ou avèk sila yo ki epapiye nan tout mond lan e ki swaf tande pawòl ou. Se yon gras ou fè nou. Se pa paske nou bon, nou pa gen gwo konesans, nou pa entèlektyèl, nou pa filozòf. Men, ou kapab itilize nou nan fason ou vle, e konsa nou va pale nan fason ou vle. Se nou mande w pran kontwòl sa nou pral di, pa kite nou di yo de nou menm, men pèmèt ke yo soti nan bouch nou, men yo soti dirèkteman nan lespri ou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Maten an, frè m ak sè m yo, nou pral li pou ou nan liv Jan an. Nou konnen gen 4 levanjil, Matye, Mak, Lik, Jan. E chak levanjil sa yo, yo te prezante Jezi yon fason diferan. Alò, maten an, kote nou pral li nan liv Jan an, se nan Jan chapitre 14, vèsè premye a kontinye. Li genyen kòm yon tit anlè a ki di, Jezi se chemen lakay Papa a. Jezi di yo, Pa kite bagay sa yo toumante nou, mete konfyans nou nan Bondye, mete konfyans nou nan mwen tou. Lakay Papa a gen anpil kote pou moun rete. Mwen pral pare plas pou nou. Si se pa t vre, mwen pa ta di nou sa. Lè m a fin pare plas la pou nou, m a tounen vin chèche nou. Konsa, kote m a ye a, se la n a ye tou. Nou konnen chemen ki mennen kote m prale a? Toma di li, Senyè, nou pa konnen kote ou prale a. Kijan ou ta vle pou nou konnen chemen pou nou pran? Jezi reponn li, Se mwen menm ki chemen an. Se mwen menm ki verite a, se mwen menm ki lavi a. Pèsonn pa ka al jwenn Papa a si li pa pase pa mwen. Bondye beni w. Alò maten an, e kote nou li la nan liv Jan, li genyen pou tit ki di Jezi se chemen lakay Papa a. Sa vle di, kèlkeswa moun k ap viv sou tè sa a, si w pa pase pa Jezi, ou p ap ka rive bò kote Bondye ki se Papa. Ebyen, nou kapab di gen plizyè chemen. Tankou nou konn tande pwovèb la di, tous les chemins mènent à Rome. Sa vle di ke e pa egzanp la, ou kapab chwazi vwayaje, pa egzanp, si ou ta vle vwayaje pou ale Etazini. Vle di gen plizyè chemen ou kapab pase pou rive Etazini, nan kèlkeswa lòt peyi ou ta vle vwayaje, gen plizyè wout ou kapab pase pou rive nan peyi sa ke ou vle ale a. Sa vle di, si pa egzanp w ap sot Ayiti, ou ka di a, e m ap pase pa Sendomeng, m ap pase Panama, m ap pase Pewou, Ekwatè, eksetera. Men destinasyon w se pou w ale Etazini. E konsa tou, ou gen dwa di, e ou prale nan kèlkeswa lòt peyi ou ta anvi ale, ou ka chwazi di, ebyen, m ap pase tèl kote, tèl peyi, tèl peyi, jis mwen rive nan peyi ke m prale a. Sa vle di ke tout chemen ke ou pase la, w ap rive nan peyi ke ou bezwen an, sa vle di gen plizyè chemen ki ka mennen w nan peyi sa ke ou prale a. Men pou bò kote Bondye, se diferan. Bò kote Bondye se diferan, paske, kòman se diferan, pa gen ni de ni twa chemen ou kapab pran pou kapab rive bò kote Bondye ke Jezi Kris. Kèlkeswa lafason, si w pa pase pa Jezi, ou p ap ka rive bò kote Bondye. Kote Bondye ye a, ou p ap ka rive la. Paske Jezi li menm li di avèk bouch li, li se chemen an ki mennen lakay Papa a. E li di ankò, li se lavi, li se verite a. Sa vle di pa gen okenn kote ou kapab pase pou kapab rive bò kote Bondye san ke ou pa pase pa Jezi. E se pa san rezon Bondye te pran Jezi, li te voye l vini sou latè. Bon, Jezi te vini sou latè, li te vini dirèkteman pou l te trase chemen an. Pou l te pwouve ke se li menm menm ki chemen an, e se li ki lavi, ki verite a. Paske nan Jezi, ou lò, lò Jezi te vin sou latè, lè l te kòmanse travay sou tè a, ou wè ki travay Jezi t ap fè, Jezi te t ap leve moun mouri, la Jezi moutre w se li ki lavi a. Konprann? Jezi t ap geri moun malad, de la ou wè Jezi se verite a. E Jezi t ap di e, moun yo, men ki sa pou yo fè, men ki wout pou yo pran, men kòman pou yo sèvi. Se la vrèman ou kapab pwouve ke Jezi se chemen an. Alò, mes frères et sœurs k ap koute m nan lè sa a, sa pou mete nan tèt ou, ou menm k ap viv, swa ki deja fè lapè avèk Kris deja, swa ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, men yon grenn bagay ou dwe konnen, ou dwe konnen pa gen de ni twa chemen ou ke ou kapab pran pou kapab rive bò kote Bondye, ke se sèlman pa Jezi ou kapab pase pou rive bò kote Bondye. Paske se sèl chemen sa a ki genyen pou kapab rive vè Bondye, se sèlman pa Jezi Kris pou pase. Kòman ou ka pase pa Jezi Kris pou ale bò kote Bondye? Se lè ou asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou. E pawòl sa a m ap di l egzakteman pou moun ki poko fè lapè avèk Jezi Kris, moun ki poko konn kiyès ki Jezi Kris la, moun ki poko eseye Jezi Kris, moun ki poko mete Jezi Kris anndan lavi yo, enben, e nan lè sa a, pandan m ap pale la, ou gen tout chans, ou gen tout okazyon pou kouri fè sa, paske se li menm ki chemen an, se li menm ki lavi a, se li menm ki verite a, se li menm ki kapab mennen w bò kote Papa Bondye. Se pa li menm sèl ou kapab pase. Konprann, pa gen lòt wout ou kapab pran. Tankou m te di w, ou kapab, ou kapab prale nenpòt kote nan mond lan. Ou kapab prale vizite nenpòt kote nan mond lan. Ou kapab chwazi nenpòt lòt chemen, nenpòt lòt wout, nenpòt lòt vwa pou kapab rive nan peyi kote w vle al vizite a, kote w vle al viv la, kote w vle ale a. Gen plizyè chemen ki kapab mennen w la. Men nan Jezi se diferan. Pou ale bò kote Bondye se diferan. Pou ale rive nan syèl la, se yon bagay ki nètman diferan. Paske ou pa kapab fè wout sa a pou rive bò kote Bondye, kote Bondye ye a, kote Bondye ap dirije a, ebyen si ke ou pa pase pa Jezi ki se chemen an. Jezi te vini sou latè, li te vrèman li t ap trase chemen an, paske se li menm ki chemen an. Ebyen, ki sa ki te fè? Nou wè Jezi vini, l ap fè disip, li chwazi tout kalite moun ki ap mache avèk li, ap swiv li, l ap ansenye yo, l ap enstwi yo, l ap fè yo konnen pawòl la, l ap fè yo rekonèt kiyès ki Bondye a. Ebyen, Jezi te toujou ap di mesye yo, Mwen menm, mwen gen pou m mouri e mwen gen pou m resisite apre 3 jou, pou m monte nan syèl. Men m ap prale, m ap retounen. Se sa nou li nan chapit la la. Li di, Jezi di, m prale. M pral prepare plas pou nou, paske lakay Papa m gen anpil kote pou nou rete. Mwen prale, m pral prepare plas pou nou. Lè m a fin prepare plas la, lè sa a m a retounen pou m vin chèche nou. Kote m a ye a, se la nou va ye tou. Se sa Jezi t ap di disip yo. Li di, m prale, m pral prepare plas. E lè m fin prepare plas la, m ap retounen pou m vin chèche nou. Kote m a ye a, se la m a ye tou. E gen anpil moun ki pa ka konprann pawòl sa yo. Se sa k fè jounen jodi a, gen moun lè w al preche yo levanjil ki di w ke, a, depi m ne, depi m gen konesans, depi m pa t ko fèt, pawòl sa te toujou ap pale, Jezi ap retounen, Jezi ap retounen, Jezi poko janm retounen, nou poko janm wè kote Jezi fè retou sa. E tout moun ap di vire tounen, yon sèl pawòl, Jezi ap retounen. Alò, depi m ne, Jezi pa janm retounen. E tout ansyen yo te toujou tande menm pawòl sa ki di Jezi ap retounen, men jiskaprezan nou pako janm wè retou sa. Sa vle di ke yo demoutre ke yo pa kwè nan retou Jezi a. Yon sèl bagay m ap di w mes frères et sœurs, ou menm ki deja nan Kris deja, ou pa menm ak moun sa yo. Ou menm ou konnen ou gon esperans ke Jezi ap retounen pou l vin chèche w. Pou l al mete w nan plas ke l te prepare a, li te ale l al prepare a. E m ap fè ou menm, ou menm ki konn, k ap di, e tout tan w ap viv yo di Jezi ap retounen ou pako janm retounen an, m ap fè w konnen, e Jezi di l al prepare yon plas, lè l a fin prepare l, Se lè sa l ap retounen. Ebyen, si w wè Jezi poko retounen, se paske l poko fin fè preparasyon l gen pou l fè a. Paske li di klè, lè m fin prepare l, lè sa a m a retounen. Se sa l di. Men si w wè l poko janm retounen jiskaprezan, enben, se paske preparasyon ke l al fè a poko janm fin fèt. A minit ke preparasyon an fini, enben, Jezi ap fè aparisyon l pou l vin chèche moun ke l ap vin chèche yo. Se paske li poko fin prepare. Ke w vle, ke w pa vle, ke w kontan, ke w pa kontan, nenpòt jan w ap viv, nenpòt jan w vle viv la, konnen ke Jezi ap retounen. M ta swete ke lè Jezi retounen pou ta youn nan moun ki pral jwi privilèj sa a, ki pral abite nan plas sa a kote Jezi pral prepare a, kote Jezi prale, li di kote l ap ye se la w ap ye tou a. Ou menm ki ta renmen nan espas sa a kote Jezi va ye a, ou menm ki ta renmen bò kote Jezi nan plas sa a, ou gen yon travay pou fè. Ou gen yon bagay ou dwe fè nan lè sa a, nan kounye la menm, pandan w ap tande m la. Si w pa ta ko fè lapè avèk Kris, ou dwe fè l kounye a menm pou w kapab jwi privilèj sa a. Chemen sa a Jezi ap pale a, ke se li menm menm ki chemen an. Lè disip yo t ap poze l kesyon, yo t ap di l yo pa konn ki wout pou yo pran e yo pa konn ki kote l prale, kòman yo ta fè konnen pou l ta konn ki wout pou yo pran? Ebyen, se lè sa a Jezi ta pral esplike pou l di yo, se mwen menm ki chemen an. Se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki lavi, se mwen menm ki verite, pa gen pèsòn moun ki kapab ale bò kote Papa m san l pa pase pa mwen. Se sa k fè jodi a, kèlkeswa moun nan ki ta vle adrese l avèk Bondye, dirèkteman li dwe pase pa Jezi pou l ale bò kote Bondye. Menm nan lapriyè, si w ap priye Bondye, ou dwe priye Bondye pou w di l nan non Jezi de Nazarèt ki gen tout pouvwa, paske se Jezi ki chemen an. Nan kèlkeswa fason, ou dwe pase pa Jezi. Nan lapriyè, ou dwe pase pa Jezi. Nan demand w ap fè yo, ou dwe pase pa Jezi. Nan kèlkeswa sa w ap fè, ou dwe pase pa Jezi, paske se Jezi ki chemen an. Si Jezi bare wout la, ou p ap kapab pase. Si Jezi bouche espas la, ou p ap kapab pase pou rive bò kote Bondye. Paske se li ki chemen an, pa gen lòt wout ankò, ou p ap ka fè agoch ni adwat, ou p ap ka pase anlè ni atè, men sèl bagay ou dwe pase pa Jezi pou kapab rive bò kote Bondye. Paske se li menm ki chemen an. Konbyen moun maten an k ap koute m la a, ki deja nan chemen sa a? Ebyen ou menm ki deja nan wout sa a, ki deja nan chemen sa a, mwen konseye w pou rete la. Mwen konseye w pou rete la nan chemen sa a, pou rete nan wout sa a. Paske wout sa a se li ki gen lavi ladan l. Se nan wout sa a ou va jwenn lavi ki pap janm fini an. Si w ki, si w te deja nan wout sa a, ou kite wout sa a, frè m, ou fè yon gwo erè. Ebyen konsèy m ap ba w toutotan ou gen chans toujou, ou poko pèdi toujou, ou gen chans pou kapab retounen vin reprann wout ou ankò. Ou menm ki te nan wout la deja, ki kite wout la kale, m pa konn sa ki te pèmèt ke ou kite wout la. M pa konn si se yon plas travay ki te rann ke ou abandone wout la. M pa konn si se paske ou te bezwen gen yon bèl kay ki te rann ou abandone wout la. M pa konn si se pou yon machin ki te rann ou abandone wout la. M pa konnen si se pou yon mennaj, si se pou yon maryaj. M pa konn pou ki rezon, m pa konn si se pou yon fi, si se pou yon nèg ou te chwazi pou abandone chemen an, pou kite wout la. Men maten an m ap ba w konsèy, ou menm ki te nan wout la, ki kite wout la, kèlkeswa pou sa w te kite wout la, ou te abandone wout la. Jezi di w gen chans pou kapab retounen repran wout la ankò, paske toutotan li poko retounen pou l vini an, pou l vin fè aparisyon l lan, e sa k fè ou gen chans toujou, paske lè l a retounen, lè sa a p ap gen chans ankò, lè sa a ou p ap jwenn chans ankò pou kapab reprann ou. Men toutotan Jezi poko fè aparisyon pou l retounen, pou l vin chèche nou an, enben lè sa a ou menm ou gen chans pou kapab reprann ou ankò, pou kapab retounen pran chemen an, pran wout la ankò, ou kapab rejwenn Jezi ankò, pou kapab pase pa li menm ankò, pou kapab rive. rive bò kote Bondye, ou gen chans toujou. Ou menm ki te ale, li di w retounen, l ap rele w, l ap di w vini, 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 ou gen chans toujou. Mwen la toujou, m ap tann ou toujou. De bra m louvri, m ap tann ou. Sa se Jezi k ap pale, li di, de bra l louvri, l ap tann ou, ou kapab retounen, retounen. Ou kapab lan, e ou menm ou kapab anndan legliz, sa vle di ke w ale. Excusez-moi. Gen moun ki kapab anndan legliz, men li pa la, l ale. Ou kapab retounen. Paske si w anndan legliz, gen yon konpòtman w gen anndan legliz, se ke w abandone chemen an. Se pa paske w ap vin legliz chak dimanch, se pa paske w ap byen abiye, se pa paske w byen chèlbè, se pa paske w ap byen dirije, w ap byen preche, se pa paske w ap byen fonksyone nan legliz pou w ap fè moun wè sa w ap fè. Ki pou kapab fè m konprann ou nan wout la. Men gen de bagay w ap fè an kachèt ke moun pa wè, gen de bagay w ap fè ke nan fènwa. Mwen menm mwen pa wè, okenn lòt frè, okenn lòt sè pa wè, pastè w la pa wè. Men gen yon zye ki toujou wè sa w ap fè yo kèlkeswa kote w ap fè l la, ki pa gen sekrè pou li, fènwa pa fènwa pou li. Konprann, kèlkeswa kote w kache a, li wè w. Ebyen ou menm, ou kapab retounen vin jwenn li. Vin repran chemen an. Ou kapab retounen vin reprann chemen an. Ou menm ki gen jalouzi nan kè w, ou menm ki rete nan, ki gen rankin, ki gen ògèy, ou menm ki ap fè tripotay sou frè w, sou sè w, ou menm k ap mache pale mal avèk frè w, avèk sè w yo, k ap mache pale fanmi, zanmi mal, k ap mache pale moun mal kote w pase, e chak kote w rive fò w jwenn yon tripotay pou bay. Jezi di w, ou kapab retounen, ou gen chans, retounen vin pran chemen an, vin pran wout la ankò. E ou menm ki poko janm eseye pran swiv chemen sa, ki poko janm eseye antre nan chemen sa, pase nan chemen sa, m ap di w, ou kapab eseye fè sa. E si w fè l, ou p ap regrèt. Paske nan chemen w ye a, li pa bon pou ou. Ou kapab wè chemen an laj, se vre. Tankou nan Matye chapitre 7, li di gen de pòt, gen de chemen, gen yon chemen la, yon chemen jis. E Jezi di fè efò pou nou kapab antre nan pòt jis la. Paske moun ki antre nan pòt jis la, ya gen lavi ki pap janm fini an. Men moun ki ap mache, ki antre nan pòt laj la, li va pèdi. Wi, pòt jis la, chemen difisil la. Chemen jis la li difisil, se vre. Li gen move pa, li gen pikan. Li gen anpil danje, li gen anpil pwoblèm ladan l. Men prefere w fè efò pou mache nan chemen jis sa. Paske nan chemen jis sa, si w dakò pou mache nan chemen jis la, li va mennen w nan lavi ki p ap janm fini an. Men si w dakò se nan chemen ki laj la ki pou mache, wi ou kapab santi w alèz, w ap byen vire, w ap byen viv, paske ou ka vire kote w vle, w ale kote w vle, ou fè sa w vle, w aji jan w vle, w fonksyone jan w vle, sa se nan chemen ki laj la w ye. Men al final, l ap mennen w nan lamò etènèl. Se sa k fè ou menm maten an ou dwe detounen w, ou dwe kanpe pou fè w reflechi de ou menm nan ki wout ou vle mache, ki wout k ap bon pou ou. Men Jezi pale w, li di w pòt jis la, se ladan l pou fè efò pou antre nan chemen ki jis la, fè efò pou mache ladan l, e fè efò pou kapab antre nan pòt ki jis la. Se sa li di. Jezi se chemen ki mennen kay Papa a. Si w vle wè Papa a, si w vle al bò kote Papa a, enben pa gen lòt kote w kapab pase, se nan Jezi w dwe pase. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris maten an, Jezi ap rele w frè m, Jezi ap rele w sè m. Pa kite twò ta bare w. Se jodi a ki pou ou, demen pa pou ou. Paske ou pa konn sa k pral pase yon lòt ti moman apre sa, nan kèlke minit ankò ou pa konn sa k pral rive, nan kèlke zenstan ou pa konn sa k pral rive. Demen si Dye vle ou pa konnen sa k pral pase. Nan mitan lannwit aswè a ou pa konnen sa k pral pase. Se sèl Bondye ki konnen. Enben, se poutèt sa m ap di w, pandansetan ou gen souf de vi a, pandansetan ou gen chans pandan nan minit sa a, se pou tou fè sa, se pou tou asepte pran chemen ki bay lavi a, se pou tou dakò pou remèt ou a Jezi. Paske lè w mouri, ou p ap ka repanti ankò. Piga w di w a gentan. Pita pa pou ou, demen pa pou ou. Se pou Bondye li ye. Se pandan w ap pale, m ap pale la a, se lè sa ou gentan pa w la. Se pandan w ap koute m la a, se lè sa ou gentan pa w la. Se pou pwofite l nan moman sa menm. Pwofite l nan moman sa. Paske gen yon jou k ap vini, mes frères et sœurs, Jou sa a pral tris anpil. Gen yon jou k ap vini, jou sa a pral brile. Jou sa a pral gen anpil tèt chaje, pral gen anpil rèl, anpil moun pral kriye. Anpil moun pral rele. Alelouya. Ebyen pwofite nan moman sa. Pwofite nan jounen sa menm, nan jou sa menm jodi a. Pou kapab remèt lavi ou bay Bondye. Pou kapab fè lapè avèk Jezi Kris. Pou kapab mache nan chemen an ki se Jezi Kris. Konsa, ou va rive bò kote Bondye. E konsa, si w dakò mache nan chemen sa, w ap gen lavi ki p ap janm fini an. Si w dakò mache nan chemen sa, w ap viv nan verite a. Paske se Jezi ki di, Je suis le chemin, la vérité et la vie, nul ne vient au Père que par moi. Se pa mwen k di l, se pawòl Bondye a ki di l. Chache fè lapè avèk Jezi maten an, mes frères et sœurs. Ou menm ki poko fè sa, fè l kounye a menm, pandan w ap tande la menm, se kounye a menm pou fè sa. Konprann? Se kounye a pou fè l. Paske Jezi vle ba w lavi. Jezi pa ta renmen pèsòn moun pèdi. Paske Jezi li menm li te bay lavi l pou tout moun sou latè. Li te bay lavi l pou tout moun kapab gen lavi. Si Jezi te vle pou moun te pèdi, pou grenn moun te pèdi, li pa t ap dakò vin sakrifye l. Li pa t ap dakò vini pou l bay tèt li an sakrifis. Men se paske l pa t vle pèsòn moun pèdi ki fè li dakò pou l bay lavi l. Li pa t vle pèsòn moun pèdi. Se sa k fè li bay lavi l pou ou, mes frères et sœurs. Ou gen moman sa a pou remèt ou bay Jezi Kris pou kite l fè sa l vle avèk ou, kèlkeswa sa w t ap fè, kèlkeswa nan chemen w te ye, paske gen yon chemen w ye la a, m ka di w mes frères et sœurs, pa gen vi pou ou, ou gen dwa wè w ap viv nan chemen w ye a, ou gen dwa wè w alèz, ou gen dwa santi w ap viv, men pa gen vi pou ou, vrèman pa gen vi pou ou. Ou p ap viv, ou pa alèz vre. Se yon ti tan yo ba ou, apre pou yo fini avèk lavi ou. Men nan Jezi menm si ou ta wè kò sa ta mouri, men pawòl Bondye a di ke ou pral rive yon lè wa reviv ankò. Kò a ka mouri se vre, men depi ou mouri nan Jezi Kris, ou gen pou reviv ankò. W ap reviv ankò. Paske Jezi di, lè dènye jou a, lè twonpèt la va sone, premye moun ki va resisite an premyeman se moun ki te mouri nan Kris yo. Se yo ki va leve sòti nan lanmò, ki va pran devan. E yo k ap resisite an premye. E apre sa, moun ki vivan toujou yo, yo va transfòme. Sa vle di depi w mouri nan Kris, w al repoze pou tann retou Jezi Kris la. Men si w pa mouri nan Jezi Kris, wi, Lè Jezi retounen, tout mò yo ap resisite wi. Paske ou menm ki te mouri andeyò de Jezi Kris, ki pa t mouri nan Jezi Kris, w ap resisite. Paske fòk ou al viv lanfè etènèl la. Paske se pa moun mouri ki pral viv nan lanfè etènèl la, men se fòk ou vivan pou kapab al viv etènèlman nan lanfè. W ap resisite wi, men w pa pral jwenn Jezi Kris. Ou pa pral viv menm kote ak Jezi Kris. W ap resisite pou w al viv etènèlman nan lanfè. E moun ki mouri nan Jezi Kris la, l ap resisite pou l al viv etènèlman nan paradi, nan Nouvèl Jerizalèm nan. Ebyen maten an, lè sa a, mwen konseye w pou kapab pran chemen sa a, swiv chemen sa a, ki se Jezi de Nazarèt. Li menm ki te vèse san l sou lebwa di Kalvè, li menm ki te bay lavi l, li menm ki te mouri e ki resisite kounye a, k ap viv adwat Papa l. Se li menm ki di l ale, l al prepare yon plas. Lè l a fin prepare l, l a retounen pou l vin chèche nou. Kote l ap ye a, se la nou va ye tou. Enben, ou menm ki ta renmen jwi privilèj sa a, ase entelijan nan lè sa a. Menm si ou te fè, ou te nan legliz deja, men si w gen bagay w ap fè ki pa fè Bondye plèzi, si w gen bagay w ap fè an kachèt ki pa nan volonte Bondye, mwen konseye w pou w kite yo, pou w reprann ou, pou w swiv chemen an. Ou menm ki poko fè sa ditou, mwen konseye w fè sa. Eseye fè sa pou w wè. Ebyen, w a wè si e pa t nan lerè ou te ye lè w t ap mache nan lòt chemen an. Pa gen lòt chemen an pa bon, lòt chemen an pa ka fè anyen pou ou, men se sèlman Jezi, lè w mache an nan chemen sa, lè w antre nan Jezi Kris, ou swiv Jezi, ou mache avèk Jezi, se lè sa a w a wè vrèman w ap viv yon lavi tout bon. Maten an, nan lè sa a, m pral kite w mes frères et sœurs, nou pa gen anpil tan, men nou te pase pou nou te pote ti konsèy sa a pou ou, nou menm ki poko fè lapè avèk Kris, panse avèk lavi w. Panse avèk lavi w, panse avèk ou menm, men ou menm ki deja la, fè plis efò, fè plis efò pou kapab rete la, fè plis efò pou kapab kouri dèyè peche, fè plis efò pou konvenk peche. Nou konnen se lòm nou ye, se vre. Men, la chair est faible, l'esprit est bien disposé. Bondye beni w, Bondye kache w, ke Bondye kache w, ke Bondye sere w, ke Bondye fè wout nan lavi w. Gras Bondye kouvri w maten an. Lapè Bondye bay la nan lavi w, ou menm ki t ap tande m. Bondye beni w.